te al lekòl la, kèk kout fil telefòn ou te fè? Poukisa la? Pou byen ou genyen? M pa konnen. Ebyen, kèk vye kilòt m yo k anndan kay la, m ta vann yo m bay pou m ba w lajan. Non, si se pou byen an kounye a ou genyen la m ta pral fè yo kidnape l. Kounye a ou panse mwen menm ansanm avè w se menm pwòp san m kounye a m ta pral vle m al. Jackie, kòman w ap fè di m bay konsa? Kòman? Kòman? Kòman pou konprann pou w ap pale avè m lèd konsa dèyè pitit mwen yo kidnape a? Sa pou di se pa yon vòlè kòman yo kidnape? Yo pa ka jwenn ou yo pran Krisya? Mwen menm ou ka kòz mwen menm mouri. Anben sou zantray mwen wap pase. Vann yo boure yon pye la m plante nan plas ou. Kòman, wap lage m nan koma pou kòm? E ou pa di m anyen, e ou pa di m kisa wap fè? Ou leve pou ale. Di m kisa wap fè non, di m kisa w deside non. Pitit mwen ap rete nan kote l ye a toujou? Ou konn kote l ye wi, e wap ban mwen l wi. Pran kòlèt ou menm jan w pran kòlèt mwen an. Ye baz. Ki kote w rete nan zòn nan la? M pa la mwen te ye frè. Bòs la, si misye di rete anba a la, li t ap posib pou n gen nimewo misye wi. Ebyen, fè l ba w kontak li non. Konbyen nimewo w genyen? Yon sèl wi. M pa nan di non bòs la. Si w bay manti baz, ou menm k ap wè l wi. Ban m ankò chif baz. Mete lòt chif la epi ok. Ou kwè nan nimewo sa wi? E li menm k ap sone la pa vre? Eseye met non. M pa bezwen non an. Depi m gen nimewo an m pa bezwen non an. Enben ok baz. Enben lage vi w non. Genyen la lè di. Se chak fwa yon reyinyon, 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 di m non. Ou pa janm pa vini sou diskisyon frè m. Yo, mwen menm sèl panse m gen la, elimine bòs lan wi frè m. Kiyès w ap elimine a? Bòs lan frè m. Paske ou pa wè sa bòs lan vini l fè la? Lady an pran bal. Li, sa pa enpòtan pou li non. Li pa mande kòman Lady an ye, sa nou fè, kòman nou fè pou n ba Lady an swen non. Ou pa wè l vini se sakaje Lady an. Tout panse m se tiye l frè m. M ap elimine bòs lan frè m. Oh, genlè se pa bòs pa nou an w ap elimine. Se kounya misye wè reyalite an. Tout lè m te di m t ap elimine bòs lan, li pa t janm kwè. Bon, lè m te di m t ap elimine bòs lan, m pa t ap fè l kounya non. Men bòs la gon frekansite l fè l vini elimine ti manzè anfas nou la. Bòs lan pa gen konpasyon pou pèsòn moun. Menm jan w wè l tiye ti manzè, se konsa l te ka elimine nou tou. Bon, m elimine l, m elimine l nèt. Si gon moun ki pral revanje pou li, li menm tou, m ap elimine l jan m elimine bòs lan. M pa gen kaka m pral fè avè yo. Pase nan pozisyon m ye la, m p ap chanje. M gentan pran l, m pran l nèt. E m p ap chanje ide. Yow, sa bon pou lè baz. Pou mwen frè m ap tonbe konsa bro. M pa menm konn si misye pa mouri menm baz. M pa kwè se pase m non. Paske yon sòlda, lè yon sòlda tonbe baz, se yon krim frè. Se menm bagay nou t ap pale avan la wi. Di m kisa w ap fè egzakteman non. Konn sa l ye? M sipoze al lakay mwen la kounye a la paske tèt mwen chaje menm. Fò m konnen sa kòman sa fè fèt. Yow, pa gen rete. Kisa w vle m fè? Pran kòlèt ou menm jan ou sot pran kòlèt mwen an, maltrete m lan? Ou ka pran kòlèt mwen si w gen grenn nan pantalon w. Non, ou konnen m pa nan pozisyon sa e m p ap janm fè l. Paske, bon, oh oh. M deja gen m sòti m. N ap pale paske m pral fè kontak pou nou konnen paske kounye a e tèt ansanm pou n mete wi. E tèt ansanm pou n mete, ou pa gen kesyon pou w pale lèd ansanm avè m non. M t ap kite w lakay la papa. Yo, se sa menm. Dat m la m pa gen kontwòl ni Nezlin, ni Willy, sa k pase? Ou genlè pa nan baz la non. Kòman sa? Lady a touye bòs la wi. Oh. Shit man. Sa k pase? Kòman erè sa fè fèt? Yon bòs sèlman ki wè de tèt li sèlman li pa wè youn nan nou la. Epi wap mande sak pase. Li te dwe mouri l remouri ankò wi, sitou pou tenten sa l te fè la. Malgre m pran bal ou wè jan l te sakaje m la. Bon si m te la e pa sèl yon bal sèlman li tap pran. Li tap pran plizyè. Erè sa pat dwe fèt dèyè do m. Nève. Yo, pou derespektan manzè fè la, kòm m pa ka tretel manzè non li te bòs mwen. Li pa vle kòlte m la menn. Wè le jou yon ti krentif m genyen wi ak sak nan tèt mwen, m respekte moun ki fèm viv. M te ka al tann manzè pi devan m te ka tiyel tou men li pat dwe moun dèyè do m. M pa regrèt manzè non. Nou pa gen kontwòl medam mesye dam yo non. Yow. Wè la kounya la e mwen k pral rejwe deal la. Se mwen k gen kontwòl tout bagay kounya la. M pral rejwi l ak moun ki vle, ak moun yo k kanpe avè m nan. Moun ki pa vle tou, yo konnen. Paske kounya la deal la e mwen k konnen m pral rekipere deal mwen, m jwenn deal mwen. Pa gen bagay m pral pote bay pèsòn moun la ki pral ban m ti moso. M gen tout bagay nan men m. Pi m gen kontwòl tout bagay, m ap jere tout bagay. Sa k vle kanpe, kanpe. Sa k pa vle tou, yo konnen. M pa gen pwoblèm ak sa w di a, piske se ou ki te fè nou rekonèt bòs la. Ok? Si ke ou pran yon desizyon konsa, m pa ka di w non. E pa gen moun k ap janm an favè bòs la plis ke wè jan kòman l t ap trete nou. Sa vle di si youn mouri, youn nan nou ta mouri la, sa p ap di l way paske l di konsa ke se kòb li l ap peye nou. M kanpe avè w rèd rèd. Alèz. Sa w deside fè m? Ki desizyon w? Bagay yo grav anpil. Sa k grav la? Bon m pa pale anglè, m pa pale espanyòl, m pa pale fransè. Kreyòl m lage nan figi w la wi frè m. Ke desizyon sa nou pran la, e pou ti desizyon piti. Ale la, lè bòs lan fin mouri, gon lòt bòs ki pral vini k tiye w? Non. Nou konnen se bòs la ki ba nou fè misyon an. Frè m, di l lan, menm nou pran yon premye konplo. Ledi an resi, ledi an pran bal, sa w bezwen ankò? Bon banm di w bagay menm, ou wè. Wè nan moman baz, m tèlman razè. Sa k pase? Gen kòb m depoze sou prèt ou lòt jou a, sa w gentan fè avèk tout kòb sa? Baz, m gen bagay m ap regle. Gen bagay w ap regle, men sa vle di fòk ou met nan tèt ou menn lè w gon kòb ou pa sipoze gate l konsa. M pa bezwen w karese. Ou pa konn kote w ye la? Non. Gen bagay w ap regle, men sa vle di fòk ou met nan tèt ou menn lè w gon kòb ou pa sipoze gate l konsa. Fò w respekte m se manman w ye, m ap pale avè w gad jan m fè w bèl penyen w epi tou pa respekte m. Ki bagay sa? Ti dwòg. Ou pa tande pale ti salopri anndan. E ti salopri sa, sa n ap fè ansanm ak li? Ou gon bagay vin la bay. Ou gen bagay kote w ye la? Èske w tande? N ap bout fatra. Gon desizyon. N ap bout fatra, ok. Se ke li menm li poko konn pou ki rezon l la. Baz. Jason, no ha nacido hombre hijo de una mujer que se haya quedado con mi mercancía. Me engañaste, me cambiaste la mercancía y yo tenía que entregarla a unos clientes míos que son clientes puros, de vida o muerte. Pero no te preocupes, que eso no se queda así. Tú morirás o me buscas mi mercancía. Tanto que te lo dije por estarte relacionando con tus nacionales, me engañaste. Pero prepárate, que tú estás muerto ya. Chita, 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 chita. Mete men, mete men dèyè. Mwen jan m ap karese w. Bon bagay, Radòt, salopri. Voilà, pa gen òfelina la baz. Nou pran timoun nan vin mete li la menn. Yo, talè, talè m rive, m wè tifi a, yo byen makiye, byen penyen. Yo, sa e lakay li ye la baz. Baz, ban m di w yon bagay. Si se mò pou n fè, n ap fè mò, nou fin al, nou mete yo nan kriye, nou fin al tout bagay menn. Non, pa gen anyen ke w pral di m menn. M pa gen òfelina la baz. M ap pale ansanm avè w, e mwen k ap pale avè w wi. M pa konprann. M ap pale avè w, w ap moute sou mwen. Ban m di w. Sa w pa di m nan pa enpòtan. Ban m di w yon ti bagay. Se kòb la ki enpòtan pou mwen menm. Kòb la ki enpòtan pou ou? Enben mwen tout tan, mwen menm, sa ki bezwen fè a m poko fè l, li p ap sot la. Antoulèka, al pran l, al pran l mennen ban m. Kisa w vle fè menm? Al pran l mennen ban m. E mwen, e fò eseye. Ya, jan m di w la. Ki bagay kriye sa? Men nou bay manman, men nou bay manman, men nou bay manman, men nou bay manman, men nou bay manman. Tande non. Mèt deplase. Men nou bay manman, men nou bay manman ki bò? Pou lè w kote w ye la menm? Sa w konnen ki pase la menm? Bon, w konnen non, w konnen misye se ti nyès se ke l ye menm. Se ke m ap rele misye kounye a la. Kote manman? Pedon! Pedon la. Men nou kote manman. M ap rele misye kounye a la. Men nou kote manman silvouplè? Men nou kote manman. M vle wè manman. Ou gen chans ou poko mouri la deja paske men nou pa kote manman. 2 segond la pou pedon la. Koupe la. M ap rele misye. M fè misye konnen ke titèl la nan men m. Yo, fè sa rapid baz. E kòb, yo, e kòb m bezwen baz, kòb m bezwen. Epi nou pa gen òfelina la baz, epi m pran timoun mete la, se isi la ba dat sa. Kyèt, dat sa menm telefòn nan ap sone. Sa gen la mafya? Pala misye cho baz. Ou konn sak gen, m pa rele w pou n pa fè pale anpil la non frè. Pitit sa w la nan men m. Ey! Yes mwen nan menw. Pitit sa w la nan men m. W ap konn, ou menm ki konnen sa w ap fè. Tande l la baz, li tande l la, li tande l la. Ey, pale pou l tande. Tonton. Ay tonton, e pou tande. Tande.